Kòman nou ye zanmi m yo? Non pa m se Mackenson Jean Baptiste. Mwen se youn nan staff Tezen yo. Jodi a, se yon plezi pou nou, pou nou pote istwa Tezen an pou ou, pou n di w kote Tezen an soti, kisa Tezen an ye, e ki rèv Tezen ap reyalize pou ane 2019 la. Pa bliye, jodi a, nou chita nan Barrio Italia, nou nan yon restoran ki rele San Telmo, ki nan Santa Isabel 04 38. Se gras a yo ki fè nou jwenn espas la pou nou ka pale de sa. E donk, kisa Tezen ye? E jan tout moun konnen nan, Tezen se yon aplikasyon o debi ki te fèt pou te pèmèt tout Ayisyen yo ka jwenn tout enfòmasyon ke yo bezwen an kreyòl, sitou nan peyi Chili. Sitou enfòmasyon sou migrasyon, sou viza, sou sante, sou sistèm, sou istwa chilyen an, sou travay e sou anpil enfòmasyon k ap pèmèt ke Ayisyen yo ka entegre yo de plis. E Tezen kreye se gras e yon gwoup chilyen epi ayisyen. Moun sa yo se Ignacio Loyola, e Thomas Lawen, Jocelyn Gatica, epi mwen menm Mackenson, e ke nou te pran desizyon kreye aplikasyon sa a nan debi 2017, kote k te gen anpil Ayisyen k ap vin Chili, e Ayisyen sa yo pa t jwenn yon espas kote pou yo te ka oryante yo. Yo pa t pale lang nan byen, e nou te oblije kreye aplikasyon an kote ke yo t ap jwenn tout enfòmasyon sou Chili. Anplis de sa, aplikasyon an genyen yon diksyonè an kreyòl espanyòl ki pou pèmèt yo konnen lang nan. E vin rive ke Tezen kòmanse ap grandi, epi nou vin ajoute paj Facebook Tezen, nou vin ajoute YouTube Tezen, e nou fin gen yon sit wèb Tezen tou, epi trè resamman nou vin gen Instagram Tezen an k ap mache ase byen. Bon, yon moun ka poze tèt yo kesyon, poukisa nou rele aplikasyon an Tezen? Donk, nou rele aplikasyon an Tezen, se paske nou vle pou tout Ayisyen k ap viv Chili santi yo idantifye avèk Tezen, paske nou konnen Tezen gon istwa. Se jis yon manyè pou nou te ka mete lang kreyòl la an onè e nou te ka idantifye nou menm antanke Ayisyen, epi pou te ka pèmèt ke tout moun ka kenbe Tezen nan tèt yo, nenpòt kote Tezen pale, pou yo ka konn sa k Tezen. Nòmalman, nou ekri, Tezen ekri avèk T tirè ZEN. E donk, se sa. E nou vin ap grandi, e aktyèlman la, Tezen aplikasyon gen plis pase 10 000 moun ki telechaje l o nivo Chili e Ayiti. Epi sou Facebook, nou gen nenpòt plis de 3000 moun k ap swiv nou. Sitou lè nou fè live yo tou, gen anpil moun k ap swiv nou, k ap gade nou. Kòm nou konnen sa k sot pase la pou ane 2018-2019 la, e vin gon chanjman nan politik migratwa chilyen an, kote ke yo vin fèmen pòt avèk Ayisyen, anpil Ayisyen vin pa gen posiblite pou yo vin Chili. Donk, nou menm tou, nou chanje paradigm la. Sa vle di nou chanje filozofi Tezen gen an. Tezen vin la, li pa vin sèlman yon aplikasyon k ap ede Ayisyen pale lang nan, k ap ede Ayisyen konn lwa chilyen an, men Tezen vin yon espas de fòmasyon e denfòmasyon. Lè m di espas de fòmasyon e denfòmasyon, sa vle di Tezen vin pèmèt ke tout moun ki Chili ka jwenn enfòmasyon sou sa yo rele kòman yo ka kreye yon biznis nan Chili. Tout moun ki Chili, kòman yon moun, si l p ap travay, li ka yon travayè endepandan, e kòman yon moun li ka emèt boleta independiente e boleta factura electrónica, boleta electrónica. E Tezen vin kreye yon espas tou kote ke yon Ayisyen ki konn ekri, oubyen ki konn ekri atik, ki konn ekri enfòmasyon, oubyen yon Ayisyen ki gen yon talan, ka pase nan Tezen, ka pibliye nan Tezen, depi enfòmasyon an li se yon enfòmasyon ki fyab. Menm jan nou pral fè l ansanm avèk gwoup staff Tezen an ki la ansanm avè nou, ki se Jerry Prophète avèk Daniel Toussaint k ap ba nou kout men nan teknik la. E nou pral mete an aplikasyon yon pwogram chak semèn kote n ap mete an vedèt yon Ayisyen ki gon talan. Men talan sa a ke l ka pataje l avèk lòt moun. Donk se sa nou pral fè. Aktyèlman la, si nou ka wè, Tezen chanje modòd la. Nou pa sèlman fè piblikasyon an kreyòl, nou fè piblikasyon an espanyòl tou. Sa ka pèmèt tou Venezyelyen ki kòmanse ap antre Chili yo, vin adapte yo avèk Tezen epi pou yo swiv Tezen tou. Paske nou toujou kenbe menm filozofi a, menm si nou chanje de paradig. W ap wè kounye a, piblikasyon ke nou fè, nou fè piblikasyon sou antreprenarya, E nou fè piblikasyon sou pòs de travay ki egziste. E si yon moun bezwen travay tou, nou ede l pou l chache travay la tou. Nou lye Tezen avèk moun k ap bay travay, avèk moun k ap chache travay. Se sa k fè w ap wè gen anpil moun ki swiv Tezen, pifò ki swiv Tezen pou yo ka jwenn travay. Donk, e nou gen alyans avèk lòt antrepriz, epi nou fè piblisite tou. Paske, pa bliye ke o debi, Tezen se te yon aplikasyon sèlman pou sosyal, men nou vin kounye a, li vin sosyo ekonomik, m ka di. Nou vin chache yon mwayen ke pou Tezen li menm, li ka gen pwòp ekonomi pa l, epi pou l ka ede moun k ap ede nou, epi pou si gen yon pwoblèm tou, pou nou plis striktire nou. Nou ka wè ke Tezen te fè piblisite pou Digicel, e aktyèlman la resamman, Tezen fè yon bèl videyo piblisite pou More Chile, yon konpayi ki voye lajan. E w ap wè videyo sa, se gras a Jerry, nou Focus, e ki edite videyo sa, ki fè l. Mwen menm ki se pwotagonis la tou. E donk se anpil bagay ke nou ap fè nan kominote chilyen an, ke anpil moun pa, gen anpil moun apresye, gen anpil moun ki pa rekonèt. Li t ap vrèman yon engratitid de mwen menm si jodi a m pa ta remèsye tout Ayisyen ki Chili ki telechaje aplikasyon yo, e tout Ayisyen ki swiv nou sou Facebook, sou Twitter, e tout Ayisyen ki toujou ap poze nou kesyon, ap ba nou konsèy pou nou amelyore Tezen an. Donk, e nou remèsye tout moun. E nou remèsye tout enstitisyon, tout òganizasyon. Epi tou, nou envite tout Ayisyen yo ki sitou Chili yo, ki bezwen fòme tèt yo, ki bezwen fòme tèt yo, pou yo swiv Tezen, pou yo telechaje aplikasyon an, pou yo al sou Play Store pou yo telechaje l, pou yo al sou Facebook tou, pou yo like paj la, pou yo pataje paj la, epi pou yo al sou Twitter pou yo swiv nou sou Instagram, toupatou. Epi si yo gen yon aktivite ke y ap fè, yon evènman, yon bal, yon maryaj, yon lòt bagay tou, yo ka toujou envite Tezen, epi yon fason ke lòt, nou gen staff fotograf nou la, nou gen staff kameraman nou la. E sèlman tou, yo ka bay yon patisipasyon ki pou pèmèt ke Tezen ka kenbe e rit li. E donk, e nou envite w fè sa, e m konnen gen anpil medya Chili, anpil medya Chili. Donk, nou envite yo tou e kolabore avèk Tezen tou nan fason pa yo, nou tout la se yon sèl. Espas Tezen an, se pa yon espas e Mackenson Jean Baptiste, se yon espas pou tout Ayisyen Chili k ap evolye. Se poutèt sa tou, nou toujou envite de pèsonalite enpòtan ki pou pote yon fòmasyon avèk yon fòmasyon pou kominote a. Donk, nou te deja envite senatè ki te vini, nou te deja envite anbasadè, nou te deja envite antreprenè, nou te deja envite talan pwofesyonèl. Donk, pa panse ke Tezen gon fòs kote. Tezen se yon espas de fòmasyon e de fòmasyon. Donk, mwen envite nou e sipòte nou pou 2019 la ka yon bòn ane pou Tezen e pou opòtinite Tezen ka jwenn nou pou ka pataje l avè nou, pou nou ka entegre nou plis nan kominote a. E non pa m se Mackenson Jean Baptiste, e se te yon plezi pou mwen la avèk nou. E gras a Jerry Prophète avèk Daniel Toussaint, e nan restoran San Telmo ki nan Santa Isabel 0438 la, kote lè w ka manje bon piza, ou ka bwè de twa byè san w pa sou. E donk se gras a yo ki fè nou la jodi a. A la prochèn, e pa bliye pataje paj la, telechaje aplikasyon an. Mèsi anpil.